Mesye, maten telefòn mwen ap sone, moun Ayiti ap rele m pou kesyon lajan. Yon peyi ki si tèlman difisil, lajan pa fasil, fò travay di, kay pou m peye, bil, madanm mwen pou m okipe. Bagay yo anpil pou mwen mesye. Nan ka sa m pa konn sa m fè non mesye. Moun Ayiti sa banm tèt fè mal. Moun Ayiti sa banm tèt fè mal mesye. Wi! Antre! Oh! Li bèl zanmi mwen. Monchè kòman w ye? Kòman sa ye? Monchè nou la wi. Konpatikman, konpatikman ap janm wè bagay yo te ye avan. Kounye a ou chanje bagay yo chanje wi. Pa vre monchè, ou konnen mwen pa gen tan. Wap travay kounye a nou pa wè menn. Ah monchè. Lekòl la. Ah m byen kontan monchè. Se bèl bagay paske lè yon ayisyen vin nan peyi sa a monchè w al lekòl demen maten se kèlke choz. Ya se sa. M kontan monchè, se byen. Men kòman ou pran nouvèl moun yo Ayiti menm? Bon monchè tout moun trè byen, tout moun trè byen, tout moun anfòm, bon papa m, manman m, tout moun anfòm. M te gon frè m tou, misye te gon ti pwoblèm, avan yè la m ap pale a misye, misye di m tout bagay oke. Ok, ok, ok. Men Liben, ou pa di m ki move van k mennen w isi a, paske m gen lontan m pa wè w, monchè. Monchè, se yon bon nouvèl m pot pou ou la. Konsa tou, se yon move nouvèl. Ou konnen m fèk sot gen yon pwoblèm la a. Pa ban m tèt chaje non. Bon, monchè, pa bay tèt ou pwoblèm. Se sa, m panse, e jèn jan nou ye, nou ka jere sa. Avan tou, kot madanm ou? Monchè, kòm ou konnen depi lontan, se kliyan biznis la w ye, madanm mwen nan biznis lan anba. Ah bon? Epi, ebyen, m pase anba, m pa wè madanm ou nan biznis lan. Madanm mwen la. Madanm mwen nan biznis lan anba. Ou si sa? Monchè, m asire w ke madanm mwen nan biznis anba. Monchè, se zanmi m ou ye. Si m wè w nan yon malè, m pa ka kite w ladan l. Paske ou travay di pou fè lajan. Ah, ou konn sa monchè, ou konn peyi etranje pa fasil. E leve katrè di maten, w ap rantre a dizè di swa lakay mwen monchè, pou n fè kòb. Se sa! Se sa! Ou konn bagay yo monchè. Se sa! Monchè, pandan m ap sot travay, m wè yon moun ki kole ansanm avèk yon nèg. Moun sa mwen wè a, li pa fouti pa madanm ou, e zye m p ap ban m manti. Talè, talè, talè. Lè w di l kole, kòman? Mwen wè madanm ou k ap bo avèk yon nèg. Bon, Liben, èske linèt sa k nan je w la, ou wè avè l egzakteman se madanm mwen ki nan yon pozisyon konsa? Monchè, linèt sa w wè m pote a, m pote l pou m ka wè, men m pa pote l pou m avèg plis, paske sa se yon vè li ye, se pa yon nwa, oke? Gad mesye! Wè, tout sa k anndan m la a gentan pa egziste ankò menm. Monchè, si se mwen menm, Fanm sa a, depi jodi a, m fini avè l, m fout li deyò. Paske kote ki gen kou. Pa gen chenn. Se youn nan pou bagay m toujou tande granmoun lontan di wi. Monchè ou konn sa k rive? Si w kapab vin lakay mwen la jodi a la, ou vin eksplike mwen yon fè konsa, e zanmi m ou ye. Paske m gen zanmi m k ap wè sa k p ap di m sa. Ya, egzakteman. Mwen avè w nou grandi ansanm, nou konn teke map ansanm, nou konn keyi mango ansanm. Egzakteman, wi men madanm ou pa ka madanm mwen pou w al nan pozisyon konsa. Bon, ou konn sa k rive? Monchè, sa fè m mal. Sa fè m mal. Paske ou fè lajan twò nan di pou se bagay sa a k ap rive w menn. M ap tann manzè fout pye l la, m fout li deyò. Ou wè sa m ka di w? Ou wè tout sa bèl bagay m fè pou madanm mwen nan vi m? M antre madanm mwen sot Ayiti, madanm mwen kite Ayiti, m peye pil lajan. Madanm mwen antre sot Ayiti, m anfème kay, m achte kay met madanm mwen, m achte mèb, m achte tout bagay. Anivèsè madanm mwen, m koupe yon machin pou madanm mwen. Ebyen, sa w wè k ap pase a la, sa ap tounen yon egzanp pou lòt dyaspora. Menm si yo ta gen anvi antre yon lòt fi Ayiti, yo p ap antre l. Paske medam sa yo, lè yo vini, papa, sa k anba pye yo, papa, ou pa ka kontwole l non. Bon, moun sa yo genlè se woulèt. Ou konn bay woulèt, y ap woule sou glas. Moun sa se woulèt yo gen anba pye yo. Bon, mwen m fini a bagay konsa. Wè, depi madanm mwen antre la, m ap deja fè malèt li. Fout li deyò. Se pou mete l deyò menm, paske manzè pa bon menm. E sa w ap mache fè? Sa w ap mache fè? Bagay la chanje. Kraze fwaye moun, pa vre? Men li pa la madanm mwen. Ou fèk di m wè madanm mwen pa la avè l. Haa! Sa w ap mache fè? Kraze fwaye moun. Ou te konnen m pa t la? Ebyen mari m fè m konfyans. Fout ou deyò la. Fout ou deyò. Fout ou deyò la. Fout ou deyò la. Kote w jwenn avèk jan de zanmi sa yo? Kote w jwenn avèk jan de zanmi sa yo, esplike m. Cheri, bese kòlè w, bese kòlè w. Ou konnen depi lontan, Liben se kliyan biznis la li ye. Epi l vin ba w tripotay de madanm ou, w asepte w ap tande l. Men se nòmal pou m tande l, misye. Se nòmal pou m tande l, cheri. Bon, manmi, an nou kite sa. An nou kite sa, nou pale de biznis. Men si Liben pa chanje sa, Non, m p ap ka kite sa. Si m pa t la, lè m vini, ou t ap reyaji avè m trè mal. Pale avè m. Konbyen fwa Liben vin ba w tripotay de mwen? Ah! Cheri, lontan sa Liben, nèg ki rele Liben sa a, ap di m bagay sa a wi. Epi w pa janm di m sa? Non men m pa ka kwè. Ou toujou ap di m cheri, ou renmen m, ou renmen m. Ou pa janm di m si Liben ap ba w tripotay de mwen? Manmi, se zo kòt mwen w ye. Se zo kòt mwen w ye. Se labib ki di se zo kòt mwen w ye. M pa ka pran sa moun ap di mwen pou lè m vin lakay mwen, pou m viv avè w nan lapè, nan trankilite, m ap fè gè ansanm avè w. Sa misye di m nan, li pase nan zòrèy dwat mwen, soti nan zòrèy goch mwen. Men sèl sa m ka di w, si Liben pa chanje, sa ap di pou li. Sa ap di pou li, paske fè manti sou moun ki gen fwaye, kraze fwaye moun, se gwo bagay. Paske mwen menm m redi anpil pou vin jwenn mwen la, jodi a pou Liben ap bay tripotay de ou. Genlè Liben gon bagay nan ou li renmen. Wap di m. Ah papi, fò pa kite moun vin kraze fwaye nou non. Fò pa kite moun vin kraze fwaye nou. Sa fè m mal anpil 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 anpil. Cheri m ta swete w pa kite moun kraze fwaye nou non. Tande bebe. M ta swete w pa kite moun kraze fwaye nou. Cheri si m pat la kòman w ta pral reyaji? Bondye sèl ki konnen. Bondye sèl ki konnen. Si m pat la, kijan w ta pral reyaji lè m vini? Bondye sèl ki konnen cheri. Lè w la. Papi, pa kite moun kraze fwaye non, ou konnen m renmen w. M renmen w tou. Dakò cheri.